nan imite pi men lajè dada l. Fanm sa si li ta mande m lò ak dyaman m pa may. M pa ka si maten midi swa li ap ban m Yo Achille, sa fanm nan genyen menn? Jan de fanm sa yo m renmen menn, fanm nan gen gran tay konsa menn. Ou konprann sa m vle di w Achille menn? Fanm nan nan bon konsa Achille menn. Yo, patnè, pa fanm nan konsa tande pou w ap chye moun nan menn. Yo, Zo, ban m di w bagay. Sa w jwenn nan bouda menn? Bouda pa anyen non. Monchè Achille, sa w di la, sa w di la menn? Imajine w, m ap ba w tout fanm mwen menm pèsonèlman m renmen. Fò fanm nan gen sèvo, fò l gen mantal, fò l ka panse. M pa ka jis believe nan bouda. Ah, mwen m pa jwe konsa, m pa jwe konsa menm mwen. Jwe a mwen menm, e nan sexy m plis pran feeling mwen menm, nan sa m bezwen nan vi mwen, fanm nan e pa sexy li ye menm, m pa bezwen menm, nan sexy. Bon sexy menm, bon tout sexy men mouri sou latè zanmi. Sexy patnè pa m mwen. Fanm gwo bouda menm sa yo, nan se pa se. Mesye, sa k gen, sa k gen mesye? Sa k gen la jwe a? Bon chita la, veye, veye, veye kò m papa. Bon, la, sa k pase men? Nèg sa pa gen lòt vizyon, depi yo wè bouda fanm, yo wè sexy, yo believe, yo fou. Men sa pase l wè fanm gwo bouda, li tou renmen l. Sa pase l wè sexy, li tou renmen l. Veye pye w papa pou pa sèl mwen a fanm gwo bouda. Mwen renmen moun gran tay patnè. Ki bagay gran tay w ap pale m la menm? Bon m di sa men. Dèl la ta pran imajine sou po, ki tip de fanm ke w renmen ou menm? Mwen Matis men, Miska m renmen menn. Waw. Miska m renmen menn. Miska w renmen? Miska menn. E ou menm? Mwen menm, tip de fanm ke m renmen, jan m di l la deja, si m t ap chwazi yon fanm ki se yon atis, m pa t ap chwazi lòt ke Emily Michel. E ou menm? Ah monchè, ou mèt banm Blondine monchè. Bon m di w se moun gran tay m bezwen. Blondine Ferdinand? Misye fou nèt, misye tonbe nan fo bouda. Chichi ou t ap pran? Mwen Matis menn, Miska menn depi w tande m pran l, tòtòt m fè l fè baz. Miska ti fanm baki ap pede drive a? Ki bagay ti fanm baki w ap pran Miska depi w tande m pran l, tòtòt m fè l, m pran l men. De ki Miska w ap pale? Miska frè m. E Miska yo di men, yo pa di Miska non men. Mwen menm m pa di w Miska non frè m. Sa w di? Miska. Ou di Chichou renmen? Wi. Ou di Emeline Michel ou renmen? Emeline Michel. Ou menm ou di Blondine Ferdinand? Bon m di l deja w di sa. Mwen Matis lè w tande m pran Miska men konsa. Tòtòt. De ki atis ou vle pale? Ki an de atis lan pale la? Wi. Ki atis nou ye la ye menn? Ah! Mango Miska m di nou wi mesye. Ah misye fou, y ap pale de atis men nan Mango Miska. Kòman mwen? M pa fout leve la, mwen pa m pa fout vin fè jwèt timoun la menn. Lè m manje l li pa ban m dyare non.